Salut, salut, non pa m se Lili Haiti, mwen se yon jèn YouTubers ayisyen. Si se premye fwa w la, m ap envite w abòne chèn nan pou w ka kontinye gade pwochèn videyo k ap vini yo. San anyen ankò, an nou kòmanse nan videyo sa ki se 8 bagay ki kache nan kanaval 2019 Roody Roodboy la ki se San Konsyans. M ap ban nou yon ti fòmasyon rapidman sou atis la. M ap di w vrè non Roody Roodboy se Roody Pesuel. Li fèt 27 jen 1988. Li te patisipe nan yon konkou trè popilè an Ayiti ki se Digicel Stars. E depi lè sa popilarite l te kòmanse ap moute. Nan kòmansman videyo a nou ka obsève yo make, peyi a se pou nou, nou pa dwe kite pèsòn mal jere li, ni nou pa dwe kite yo jwe nan tèt nou pou yo fè nou detwi zafè frè ak sè nou. Nou tout sanble, nou tout se youn. Bèl tèks. Daprè mwen li ekri sa paske lè pèp ayisyen ap manifeste Ayiti yo toujou ap kraze e boule afè moun. Aprè sa nou ka wè Roody ki abiye tou de nwa ki ap antre tris nan yon simityè avèk yon bouke flè. Ou ka mande tèt ou poukisa l ap antre nan simityè sa avèk yon bouke flè. E sa se paske oktòb ane pase manman atis la te mouri, pi devan n ap bay rezon ki fè sa te pase a. Twazyèm bagay ou ka pa te rann kont ou nan videyo a, se lè Roody fè mansyon kèk jounalis ki mouri ane pase e lajistis poko rezoud ka sa yo. De nan jounalis sa yo se Vladjimir ak Jean Dominique. E nou ka apresye foto yo nan menm moman. Si w te gade videyo a, ou ka wè Roody k ap fè prese pote yon kòb ale. Li avili rezon ki fè manman l mouri kote li di se yon lopital ki pa t ba manman l premye swen pou kèlke mil goud e malerezman manman l fè yon atak sik e kè l bloke avan l gentan pote kòb la ale. E se sa k ap viv nan peyi a nan jou sa yo. E l tou pale tou de yon seri de moun lè y ap manifeste ki pran plezi nan boule afè moun, san yo pa panse konbyen efò moun ki mèt bagay sa yo te fè pou yo ka gen biznis sa o machin sa. E m kwè sa sèvi pou n konnen jan sa fè yon moun mal lè yo boule afè li. Yon lòt bagay ou ka pa te remake se lè Roody fè mansyon de kòb Petro Caribe a ki plis pase 3800 milyon dola ameriken ki disparèt e yo poko janm jwenn koupab yo. E li di ke anpil moun nan mawon pou kòb sa. Setyèm bagay ou pa t remake nan videyo a se lè videyo kanaval la pral pran fen, ou ka wè foto 2 moun ansanm. 2 moun sa yo se Sanèt ak Guignol, ki se manman ak papa Roody Roodboy. E nan foto a gen yon tèks ki ekri m ap li l pou nou. Li di konsa: Nan memwa paran m yo Sanèt ak Guignol, nou manke m, nou kite yon vid nan lavi m. Men m ap kontinye batay pou onore memwa nou. Pa gen mo ki ase gran pou m di nou mèsi. Bon, sa se te 7 bagay ki te kache nan kanaval san konsyans Roody Roodboy la. Epi, si ou wè ke n rate yon bagay, pa bliye kite l nan kòmantè. Espas la se pou ou li ye. Se la pou w patisipe nan videyo a. Abone chèn nan epi peze ti klòch la pou n ka premye moun ki resevwa pwochèn videyo mwen. Bye bye. I love you.